cheri. Oh, dyab la. Sa e sak Lisifè a. E li pral frape Latibonit lan la. Men satan! Men satan! Medam ti mesye bonjou bonswa kòman nou ye mwen swete ke nou anfòm le moman operasyon bwa kale nan ti rivyè latibonit kote lapolis ap fè devwal kay chèf gang jonas nan palmis. Madam ti mesye satan 1 ekou 2 fè disparisyonn poul antre nan fyèf baz gang savyen an. Operasyon bwa kale pi rèd nan latibonit. Èske w te konnen gen 3 jèn fanm nan baz Gran Grif ki pran bwa kale avèk yon jèn gason? Ou menm k ap gad ekran an ansanm avèk mwen, m pral fè w fè konesans avèk mesye dam sa yo ki bwè dlo bouch yo. Ou menm ki fèk fè konesans avèk chanèl la, pa bliye abòne, pataje, like. Lè ke ou abòne, ou pataje, like, ou met lajwa nan kè n. Nan operasyon Piman Bouk nan Latibonit, lapolis fè mesye dam sa yo bwè dlo bouch yo. M pral fè w fè konesans ansanm avèk yo. Depi se Trelè 20 Woul ki bay enfòmasyon an, pa gen manti nan sa. Dam w ap gade sou ekran gwo manman an, sa k ap bwè byè a, e li menm ki te konn fè manje bay chèf gang Luckson avèk kòmandan Jonas nan Palmis. Se konfime operasyon Bwa Kale nan Ti Rivyè Latibonit. Seksi w ap gade sou ekran an, sa se dezyèm madan kòmandan an ki pran Bwa Kale nan Ti Rivyè Latibonit. Je ke w ap gade la la, li gentan bwè dlo bouch li. Sa w ap gade sou ekran an, sa se twazyèm nan. Manman pitit, papa pitit, mare vant, operasyon Bwa Kale nan Ti Rivyè Latibonit. Enfòmasyon konfime, sa se katriyèm nan ki pran Bwa Kale nan Ti Rivyè Latibonit. Jan ke w ap gade l la la, je l wouj, machwè l anfle anba kout baton. Lapolis fè devwa l ansanm avèk misye. Misye bwè dlo bouch li. Operasyon Bwa Kale nan Ti Rivyè Latibonit. Zanman m, mwen di w mèsi, ou menm ki t ap gad videyo sa. Sa e Kenya yo. Yo pral taye banda nan bouk la aswè a. Y ap taye banda nan bouk la. Yo pral taye banda nan bouk la. Sa fè konbyen k pase la? Sa fè 4, 6. 4. Sa fè 6. Tout moun nan bouk. Tout moun lage men nan bouk. Ayiti la genlè al nan bouk. Ou fè may. Bwa Kale tou wouj nan Ti Rivyè Latibonit. Ou menm k ap gad videyo a, si ke w pa gen kè, pa rete sou videyo a. Bonjou, bonswa, medam ti mesye. Pa bliye sou chanèl pa w la ki se Nouvèl Cho nan Ti Rivyè Latibonit. Nan Ti Rivyè Latibonit, kote pèp la akonpanye lapolis pou antre sa gen tèt dwat. Apre ke lapolis fin fè operasyon nan baz Jonas nan Palmis la, li pran direksyon sa gen tèt dwat. Ann swiv ansanm kòman pèp la ap defoule pou yo antre andedan Savyen. Ebyen, popilasyon akonpanye avèk inite espesyal Latibonit yo, gon kwa kote ke mesye Savyen yo konn fè bagay mistik yo, moun yo deside yo pral kraze l. Nou poko konn kijan l fèt, si se an beton, si se an bwa, men nou menm nou la n ap swiv, nou la n ap swiv, n ap an dirèk avè w pou n fè w viv tout sa k ap pase. Pa bliye, pandan lapolis ap fè sa, wout nasyonal nimewo 1 an toujou stil bloke. Gad ekran an ansanm avèk mwen, m pral fè w fè konesans avèk mesye dam sa yo ki bwè dlo bouch yo. Ou menm ki fèk fè konesans avèk chanèl la, pa bliye abòne, pataje, like. Lè ke ou abòne, ou pataje, like, ou met lajwa nan kè n. Nan operasyon Piman Bouk nan Latibonit, lapolis fè mesye dam sa yo bwè dlo bouch yo. M pral fè w fè konesans ansanm avèk yo. Depi se Trelè 20 Woul ki bay enfòmasyon an, pa gen manti nan sa.